Yo te konn ap di w ke wi, la dictature, il faut que ci, il faut que ça, il faut ceci, il faut ça. Mais partout il y a eu la dictature. Par exemple, on parle de la Libye, Kadhafi. Après Kadhafi, il reste quoi de la Libye? Hein? Et Saddam Hussein. Kakas ki rete. That the same. Ok? Menm malpwòpte a, nou kraze yon peyi, epi nou fann mouda moun yo, epi le pèp nan kaka. Nou pale tou de kote la dictature marche. Par exemple, le Rwanda, après 25 et 27 ans de pouvoir. La Russie, se la Chine, la Russie, se moun sa yo, se de peyi k ap mache, se de diktati. Moi, Edozine, encore une fois, je vous le dis, mes amis, et je le redirai si m bezwen. Mwen, Edozine, m santi m ta yon diktatè. Pou sa k ap pase nan peyi a, se fann pou yo fann mouda moun pou 11 milyon abitan viv an pè. Pwen final. Pwen final. Wè, si pa gon antant vrèman avèk tout moun k ap fè politik anndan peyi. Ou nèg ka pè pale, men m pa gen pou m pè. M di si, conjonction de subordination, si n ta kite m rive nan tèt Leta, tonnè kraze m nou mèt mawon. Tonnè boule m, ke m mande Bondye aswè a m mouri. Pran lyann. Nou mèt mawon, depi le 5 fevriye, le 7 fevriye m ap prete sèman. Tout nèg ki konn bay ba, tout radòtè k konn nan lari ap radote nan lari chak jou. Yo ba nou 10 000 goud, 15 000 goud, yo lage nou 2 milyon goud nan baz epi n ap radote. M ap tou monte avèk ekip mwen, m wonfle mouda tout moun. Pa gen lòt solisyon non. Si nou pa antann nou. Nou poko ap sòti non. Si nou pa gon pak. Nou poko ap sòti non. Se pèpetyèl rekòmansman li ye wi. Se avni timoun, granmoun y ap gate wi. E pandansetan, pitit yo Ozetazini oubyen an Frans oubyen kote ki pa ayisyen ankò non. Pitit André Michel pa ayisyen ankò non. Li pa gen koutim ayisyen ankò non. Se McDonald, se Burger King, se lòt bagay. Li pa gen koutim ayisyen, li pa bezwen Ayiti ankò non. E nou menm ki ret la, mwen, a pitit mwen la ki ret lan kaka bèf la, toujou lan rivyè, le 29 la, nou pral fè rali nou lan Jakmèl, paske Jakmèl est en dehors, ke m ta di sa, d'Haïti. Paske nou zòt a Jakmèl, yo anpeche nou al Pòtoprens, men nous vivons dans notre ville. E sa fè m toujou di w nèg, yon nèg antre la lan vil Jakmèl, li vin radote, se tye l. Pa gen kaka ladann. Si w pa tye l, si w nèg ap fè baz pou vin kraze vil la, se manje yo bonè. Paske si w pa manje, y ap manje nou. A m di tout katye sa, m di tout nèg ki konnen m sa, tout baz mwen, tout moun kòmsi m ta di w ki konnen mwen, mwen di nou sa, pa kite ankenn nèg sot Pòtoprens vin la, vin kraze vil la. Fè nou pa ka pase anba, pa ka pase Kamaya, pa ka pase Meyè, pa ka pase Zoranje, pa ka pase Lamontay, pa ka, pa gen kaka konsa non. Dayè pa gen Leta, pa gen lajistis, pa gen lapolis. E nou pou defann tèt nou. Avan ke tout sa yo rive, paske nou toujou wè sa k pral rive, avan ke yo rive, nou di w yo. Nou di w yo. Nou di w li lè, li tan pou nou pwoteje tèt nou. Pou nou fè bagay yo an seri, pou nou pwoteje tèt nou. Mwen di nou ke nèg k ap fè politik ann Ayiti pa bezwen Ayiti. Aswè a la m pral dòmi a pitit mwen, a madanm mwen. E demen maten dimanch, le Jakmèl, se soup joumou nou toujou bwè soup joumou nou. Malgre e pa premye janvye. Jakmèl, se koutim nou. N ap bwè soup joumou nou. M ap bwè soup joumou demen a madanm mwen nan salon lakay mwen avèk mes enfants. Mes enfants sont à Jacmel. C'est une preuve de fidélité, d'amour à mon pays. C'est une preuve de fidélité, d'amour. Et c'est une preuve aussi ke m pa pè. M pa pè, m ret la. M gen lajan nan mouda m pou m voye pitit mwen an Frans, Ozetazini, Repiblik Dominikèn, nenpòt kote. Men m p ap kite nou divòse m. M p ap kite pitit gason m pa ka jwe boul avèk nèg Jakmèl parèy li. M p ap kite nou fè m sa. M p ap kraze peyi a. E tonnè kraze m, pase m ta kraze peyi a, e kòb mwen manke. Ou wè si m te bon gran nèg tankou nèg k ap bay kouran pou 5 milyon, 7 milyon, oubyen nèg k ap vann gaz, oubyen nèg k ap fè, se tonnè kraze m ta pran je peyi a. Nou gen chans, se 200, 300, 400, 500, 600, oubyen yon grenn milyon dola, oubyen 2 milyon dola. M ka vo 10, 15 milyon materyèlman. M ta vo 20 milyon dola paske papa m kite. Men si m te gen lajan nan mouda m, bon lajan, m t ap fè nou respekte moun anndan peyi a. M t ap fè nou respekte moun, wi. E premye milat ki t ap konprann pou yo wè m, yo konnen e frè yo m ye. E premye moun mwen t ap fizye nan peyi a. M di nou sa, wi. M di nou sa, wi. Paske premye moun m t ap konprann e frè nou m ye, menm koulè m ye avè nou, nou pral jwe sou mwen pou nou bay, m t ap fizye. Dayè m wè, m rive Sendomeng, m wè nou pakèt, m pa salye nou youn. Paske m pa konn, lè mayengwen ap vole, m pa konn sa k femèl, sa k mal. Talè Almando fè foto. M pa salye youn, m pa salye. Si n salye m, m salye nou. Men m pa fout salye youn nan nou. Paske m pa konn si se pa vòlò nou ye k t ap kraze peyi a, si se sa nou ye, m pa konnen. M pase fèt mwen Sendomeng la, le 30 mwen di m fò m pase la manman mwen. M vin pase, m rankontre avèk dè milyon e dè milyon de milat. Depi m wè yon nèg nwè, bagay m salye w. Epi yon nèg m di, e kouman w ye? Men depi yon nèg gade mwen, milat ou ye, m gade w nan je. Ay m pa konn si se pa youn nan nou k ap kraze peyi a, men m pa pral salye nou. M pa bezwen salye nou. Ay m di nou sa, m fè 6 an senatè Pòtoprens, m pa janm al manje avè nou. M pa janm al bò kote nou. M pa janm chita bò kote nou menm. Maten m ale, apremidi m tounen nan bouk mwen. Kounye a m ka pa ka fè l, paske Ti Lapli ka pa kite m pase, Izo ka pa kite m pase, Isla oubyen Isla ka pa kite m pase. Konprann? Donk, mwen di nou sa, mwen di nou ke li lè li tan pou n bay peyi a yon chans, li lè li tan pou n avanse, paske nou tout ap pèdi. E nan pèdi a nou tout ye la a, wi. Se yon grenn bato k rele Ayiti, wi. E pa de bato non. E tankou m t ap gade, e m bliye kiyès ki te di sa, yon ekriven. Misye di, elit ekonomik oubyen elit politik peyi an, se kòmsi m ta di w nou nan yon avyon. Epi m chita nan first class, kòm gran nèg, m ap manje yon bèl pla manje, paske nan first class la, yo ba w yon lòt manje. Yo ba w, yo pa ba w koka, se si w vle koka yo ba w koka, se diven, se wiski, se bèl bagay ke yo ba ou. Men nèg dèyè a, yo ba nou yon ti koka avèk krakèz. Mon telefòn k ap sonnen. E, mete, bay li, bay li. Donk, kiyès ou wè? E pa enpòtan. Donk, lè gran nèg la, anndan, sa vle di avyon se Ayiti, dèyè a gen middle class la, gen nèg ki peye tikè 300 dola, epi nèg nan first class la, peye tikè a 1500 dola. Ok? Nan menm avyon. Men nèg ki chita devan, konprann si avyon an tonbe, li p ap gen anyen. Ebyen, se nan sa n ye la Ayiti, wi. An, ou konprann ke lè w gen kòb, ou ka achte yon kay Sendomeng, ou met pitit ou, pa vre? Ou met madanm ou, epi w ap viv Ayiti. Oubyen, ou met ou achte yon kay Miami, oubyen ou achte yon kay Ozetazini, kote ou vle, an Itali, nenpòt kote ou vle. Epi, ou vin fè kòb la Ayiti, epi pitit ou laba. Enben, ekoute. Premyèman, ou pèdi sa yo rele rasin anndan peyi an. E li m pa vle pèdi, m ap batay. M toujou di nou sa, samdi pase m te di nou sa. M ap rive nan voye pitit mwen e ale a tou. Paske jan Ayiti ye la, nou an kaka, men je me bats. C'est un combat. M ap batay. M ap eseye pran yon lay, m ap eseye fè sesi a timoun yo, m ap eseye fè yon lòt bagay pou timoun yo ka ret la. Paske se yon divòs san divòse li ye. Lorsque vous avez votre femme, votre famille, epi, se yon separasyon de kò, de l'autre côté du lac, epi ou menm ou la, ou pral gen yon lòt fanm, e ankò, bon, m pa pral di pou madanm mwen pa di men sa m di sou li. Bref, n'importe quoi peut arriver. Mes enfants n'auront pas l'éducation que mes parents m'ont donnée. Paske mwen menm, le minimum que j'ai, se papa m ki ba mwen. Se papa manman m ki ba mwen. Le savoir vivre, se mes parents. Aprann manje sou tab, se mes parents. Se pa lekòl. Lekòl pa montre w manje sou tab. Aprann abiye, aprann met, aprann sesi, se mwen. Le respect que j'ai, m se yon nèg ki pale avèk tout kò mwen, tout bouch mwen, tout mwen. Gen de moun ki pa aksepte. Men majorite moun dakò. Paske se mwen menm. Se mwen menm. Donk, Li lè li tan, medam e mesye, pou nou kòmanse konprann e idantifye nos ennemis. D'ailleurs, laissez-moi vous dire, vous êtes dans un restaurant, on nèg politik parèt qui ont fait du tort à la patrie, à la nation. Il faut l'indexer. M pa dwe al bat li, non. Il faut le lui dire. Il faut le nuire. Klè. Il faut l'indexer. Bagay fè Sendomeng. M chita m wè on nèg k ap kraze peyi a, k ap di w al kraze, al boule epi chita ap manje a pitit li. Ou pa fè pitit li santi ke papa l kraze peyi a ki fè ke w pa ka manje Ayiti, ou pa ka manje ki bò m ta di la, ki jan yo rele ti, m wè otèl, bèl otèl la k prèske fèmen la, m wè l ap desann Kamewoun, de Kamewoun, ki ap desann bay li a 79 dola jodi a la, men kote m pwale m ka pase. M ap sot Jakmèl, m ta byen renmen al Dekamewoun. M ap sot Jakmèl la pou m al pase Izo, Ti Lapli, e lòt la. Lè m fin, bon, Babekyou ap kite m pase. Babekyou pi pa gang nèg yo. Babekyou gon pwoblèm ki rive l. E pou n dakò a sa yo, e pou fò n di moun yo sa. Babekyou gon pwoblèm ki rive l. Li gon pwoblèm ki rive l, ANDDH mete l andeyò, andeyò de lavi sosyal.